Bagay la vrèman konplike. Alix Didier Fils-Aimé ta sanble ap mare pakèt li pou l ale avèk Leslie Voltaire tou, paske chak nèg ki monte ap genyen pou yo prepare gouvènman yo, medam e mesye. Gen anpil moun ki etone pou yo di nan ki nivo peyi sa prale, ebyen Alix Didier Fils-Aimé li menm li dwe mare pakèt li tou pou l ale lòske Leslie Voltaire ale, anpil gwo panik medam e mesye. M pral pèmèt ke w kapab tande ebyen mesye yo ki t ap bay plis detay, Ismaël Valestin, medam e mesye nou konnen k ap travay nan radyo Télé Éclair an kote ebyen nou toujou jwenn de bagay ki kapab itil, de enfòmasyon ki kache, ebyen m pral pèmèt ke ou kapab tande ansanm avèk mwen Ismaël Valestin, medam e mesye, nan kout ebyen emisyon sa. Gwoup sa ki retwouve l nan moman Washington nan, ki ka negosye primati a, ki negosye pouvwa a. E piske CPT a nan pozisyon de feblès, yo pare pou y asepte tout bagay. Yn fwa ke yo menm y ap fè ti tan pa yo a, anyen pa deranje. Se non ki sou tab la. Wi, nou pou, men nou poko, nou pap di nan mikwo. Non, nou pap di, nou pap di, nou pap di. Kòm nouvo premye minis ki gen dwa vin ranplase. Men finalman, chak nèg ki moute ap fè, ap moute ap premye minis yo. Ou wè se sou faz sa li ye la. Tout nèg ki te fè blag la, tout nèg ki te fè blag la, ou wè se sa li ye egzakteman. Chak nèg ki moute ap moute ap premye minis pa yo. Egzakteman. Donk Fridjeril sou lin la pou l ta vin a yon lòt pwopozisyon kòm yon lòt premye minis. E se nouvo premye minis senbolizra le mariage du CPT et de la cassation. L'avenir du pouvoir est en train de décider au moment où nous parlons nan kapital peyi Tonton Sam nan. Kòman yo rele peyi kapital ankò? Washington. Washington. Aha, Washington. Gen koze wi. Pa bliye ke 7 mas k ap vini la, Fritz Jean Se tou pa l pou l fè ti kout pa l nan bekann nan. Vandredi. Vandredi sa. Se moman pa l la ki rive pou l fè swe a. Ban m fè yon swe. Ban m fè yon kout. E se konsa Ayiti a malerezman rezime. Kote yon gwoup moun pran peyi a, non sèlman yo 9 nan tèt peyi a, ce qui est donc totalement illogique et insensé. Men yo ale pi lwen, yo di sa pa sifi non, lèdè sa a, gravite sa a, bagay ou pa menm ka fin nome l la. 9 moun nan tèt on peyi, yo di tèt yo, n ap fè on prezidans tounant, mesye. Paske la a, nou pa ka dakò pou on sèl nèg pral ka rankontre blan, on sèl nèg pral ka rankontre diplomat, on sèl nèg anbasad amerikèn lè l ap rele, se li l ap rele, se li k ap jwi tout privilèj sa yo, nou pa ka dakò pou on sèl nèg gen tout sa nan men l. Nou pa ka dakò pou on sèl nèg gen tout bagay sa a nan men l. Misye gen twòp bagay nan men l. E pa konsekan, fotil byen ke nou fon fason pou omwen nou chak ta fon ti goute nan bagay la. Pou nou chak ta fon ti souse nan bagay la. Wi. Alò, men peyi a. Alò, ou wè jan yon peyi, kòman y ap, kòmsi y ap depatcha yon peyi. Kòmsi pou tout afè peyi ap regle lòt kote. Ann gade kòman n kapab jwenn pati pa nou an la. Ann gade kisa n kapab fè la. Ann gade ki pozisyon, ki gwo moso n kapab jwenn la. Se konsa peyi a ap defini, ap desine devan nou la. Men kòman yo rezoud, yo prezante peyi a e yo konprann li. Se yon peyi, chak moun gen ti moso pa w. N ap depatcha. Gon gwoup nan moman an la ki retwouve yo Washington e k ap negosye avèk blan. E negosyasyon ap fèt otou de la primati. Sa fè gon panik nan moman an la, nan primati a. E sa k fè operasyon yo kanpe? M pa t vle vin la, ou prese. E sa k fè operasyon yo kanpe? Oubyen e pa nou k te manke kanpe yo kanpe paske gon van pouri. Yo gen lòt dosye pou yo jere kounye a. Gon move van k ap soufle sou yo. Ayayayayayayay. Gon move van. Gon van bouyi. Gon.